Alò, byenveni nan Drop Shipping Center de AliExpress. Alò, jan m te di nou nan dènye videyo a, se yon fonksyon, m te ka di yon opsyon ke AliExpress mete. Poukisa? Paske AliExpress pran konsyans ke platfòm nan yo itilize l anpil pou dropshipping e pou optimize aktivite sa sou platfòm ni an, paske mwen pa konn chif lan, men m si, mwen prèske si ke 80 pousan kòmand ki pase sou platfòm sa, jounen jodi an, se du dropshipping oubyen de jan k ap fè biznis. Sa vle di petèt nèg la p ap fè dropshipping, men omwen li achte nan men moun sa yo pou l ka revann kanmenm. Èske w wè sa m di nou an? Donk sa yo fè, yo deside, m te ka di, optimize aktivite dropshipping nan, yo deside kreye yon opsyon pou li, e la nou nan back office opsyon sa. Donk m pral pale nou yon ti pe de opsyon sa trè vit. Donk premye bagay ke m ap pale, m ap pale de sidebar lan ki la, sa vle di bar de dwat sa, ou plutôt de gauche, disons de gauche, bar de gauche sa ki la. Ou gen dashboard lan, si m klike sou li, w ap wè se prèske menm entèfas sa t parèt, ok? Donk vwala, ou gen entèfas sa la. Donk la, sa w pral gen, pa egzanp, peyman ke w fè nan dènye jou yo, pa egzanp, ou pral gen yesterday, last 7 day, last 30 days, sa vle di les 7 derniers jours, les 30 derniers jours. Donk w ap wè tout kòmand ke w fè yo la, montan ke w peye, kòmand ke w peye, ki pwodui ke w peye, e konbyen ke w kòmande. Sa vle di w ap wè tout la, e se apeprè menm bagay lan ki la osi. Nan ba sa, pa egzanp, se un peu de la publicité pour des trucs ki gen rapò avèk yo menm, afè pa yo. Pa egzanp, la ou gen ki tip de nivo ke w ye pa rapò a nonb de kòmand ke w ap pase tou lè jou. Yo ba w kèlke ti anons ki gen rapò avèk aktivite dropshipper yo, ok? Gon aplikasyon, nou gen pou nou pale de aplikasyon sa osi byento. E la yo di w si w vle rejwenn gwoup Facebook AliExpress Dropshipping nan, ou gen dwa rejwenn gwoup sa. Gwoup sa, si w ap fè dropshipping, mwen konseye w rejwenn li. Poukisa? L ap pèmèt ou jwenn plis enfòmasyon. Pa egzanp, se apeprè 40 piblikasyon pa jou, menm lè se pa bokou, an, pou yon gwoup ki gen 131 000 moun. Men lè w gen de kesyon, ou gen dwa ale ladan ou poze kesyon yo, ou ka jwenn anpil repons e sa ka ba w anpil bèl ide, ok? E si w anvi, pa egzanp, kontakte yo osi, ou gen dwa kontakte yo la, dakò? Lòt bagay ki gen osi ke mwen bliye di o tou debi ki sipè enpòtan, opsyon sa, AliExpress mete l sou pye gras a yon ekip ke yo gen ki konstwi, m te ka di, fabrike, kòman m ta di sa, konseptyalize aplikasyon sa ki rele DSR. DSR se yon aplikasyon ki, m te ka di sa, ki fonksyone tankou Oberlo. Donk se li ke nou wè la. Si m pran, pa egzanp, si m fè, allons vite, si m fè toy and kids baby product, je fais par exemple baby strollers, pa egzanp. M pral montre nou sa m di nou an. La, pa egzanp, ou wè ti bouton oranj sa la, se li ki DS lan. Se paske mwen mete l la, li la, jisteman nou wè l la, mwen klike sou li pou m ka wè li. Paske mwen menm mwen enstale Chrome extension an, mwen gen l osi sou boutik mwen an. Donk se poutèt sa n ap wè li parèt la, donk m gen dwa voye pou li, li vrèman. Si w gade masterclass Oberlo a, sensèman w ap ka itilize DSE sipè byen e trè vit. E li menm li gen avantaj pa l, nou pral wè sa. Jisteman, donk se yo ki konstwi, m te ka di, yo gon ekip ki fa, m pa bliye mo a, konseptyalize, ki kreye plito, ki kreye aplikasyon sa, e ki ka ede, pa egzanp, e aplikasyon sa li gratis, kontrèman a Oberlo ki gratis osi, men ban m fè pa egzanp, la ou gen dwa pa egzanp ajoute aplikasyon si w vle. Si m klike sou aplikasyon la, vwala, nou gen DSE, m pral ba nou ki di vrè gwo diferans DSE gen avèk Oberlo, paske menm lè m sèvi ak Oberlo mwen menm. Donk, Oberlo pa egzanp, li la, avan, m te ka di diferans li genyen avèk DSE, se ke DSE, pa egzanp, Oberlo, lè w rive a 100 kòmand, fòk ou peye Oberlo pou ke Oberlo ka pase kòmand yo trè vit pou ou. Èske w konprann? Pou evite ke w pase yon kòmand, youn, de, twa, pou ke w pase 100 kòmand lan d'un seul coup, Oberlo ap mande fòk ou peye apeprè 23 ewo, 25 ewo pa mwa. DSE jiska 100 kòmand e bokou plis, m kwè yo menm yo rive jiska 150 ou 200 kòmand, li gratis. Donk se yon gwo, gwo avantaj li ye. Mwen, pa egzanp, mwen vin rantre an kontak avèk DSE un petit peu tard, pandan ke m pral fèmen boutik mwen. Men antouka, mwen eseye li sou de twa kòmand, li mache sipè byen. E mwen di imedyatman boutik lan reouvè, avan m vann boutik lan, m ap enstale li pou ke nou fè sa. Lòt aplikasyon ke w ka mete osi, youn nan bagay ki gen si w ajoute aplikasyon sa sou boutik ou, pandan ke w ap travay sou Dropshipping Center a, ben l ap ba w bokou plis denfòmasyon, bokou des informations apwofondi pou w ka pran de trè bòn desizyon e osi gon ide de ki pwodui k ap mache pou w ka mete nan boutik ou an. Shopmaster se yon aplikasyon ki pèmèt ke lè pa egzanp w ap fè plis ke 200 kòmand pa jou, Pa egzanp, ou nan 300, 400, 500 kòmann pa jou, ebyen a se moman la, ou gen dwa itilize Shop Master pou w ka jere gwo volim kòmann sa yo. Wè sa m di w lan? Yo menm yo fè de gwo, gwo kòmann pa jou yo menm, donk se poutèt sa ou gen dwa itilize. Donk, de aplikasyon sa yo ka pèmèt ou optimize, otomatize aktivite ke ou genyen sou platfòm AliExpress la, ok? Donk, vwala, donk n ap retounen sou, m te ka di entèfas lan la. Donk, vwala, jan m di nou an, se enfòmasyon, e y ap montre w, yo ba w de twa ti endikasyon, jwenn pwodui, analize pwodui, eseye fè de seri de bagay. Donk, nou pral la pou n fè sa. Donk, nou gen pwodui. Nou gen, pa egzanp, jwenn pwodui pou vann. Ok? Lè w ap tcheke pwodui pou vann, ou vini la, li pral pèmèt ou jwenn de pwodui ki tandans, pa egzanp. Premye bagay ke w wè, ou gen yon premye, m te ka di de zonglè isit la ki pèmèt ou jwenn pwodui an. Sa m te pale nan youn nan videyo ki pase, mwen di nou pa egzanp, si pa egzanp gen yon pwodui sou, ke w pa jwenn sou AliExpress, pa egzanp, ou jwenn pwodui an sou Facebook ou, sou Snapchat ou, sou Twitter ou, sou Instagram ou, e ke w vin tcheke pwodui an pou vann li sou AliExpress e ke w pa jwenn li, ebyen ou gen dwa pran yon imaj pwodui an, ok, e pou mete l la, pa egzanp, wè, bon, ok, ban m eseye fè sa, dakò. Alò, pran yon mask, pa egzanp, ann pran mask. Pou nou wè kisa sa bay. N ap fè imaj, paske m pa t vle pwodui an pou l te long menm. Se petèt sa m pa t fè li, bon. Pa egzanp, la, se make shop respilon geekbuying.com, pa egzanp. Donk, ann wè sa sa bay. M ap pran sa, pa egzanp, fè nouvo. M ap pran mask sa pou m wè si mask sa. Pa egzanp, admettons ke pwodui sa m pa jwenn li, ok. M ap fè, pa egzanp, anrejistre, fè de chema, m fè ajoute. Donk, m prale la, m ap fè sa. Donk, m prale la, m ap fè ajoute pwodui, fè sa. E nou pral wè si li jwenn pwodui an. Boom, li jwenn pwodui an. Mwen vrèman kontan egzanp sa mache. Paske pou n ka wè sa m vle di nou. Donk, ou gen dwa pa egzanp jwenn yon pwodui, ou vin gade sa pa vle di a tou moman ke ap gen pwodui an non, pa bliye mwen di nou. Ou gen dwa vin chèche pwodui an sou AliExpress, pwodui an pa egziste, a se moman la ou gen dwa mande yon vandè èske l ka fabrike l pou ou, ok? Donk se sipè enpòtan. Donk vwala, donk ou gen dwa chèche pwodui pa imaj, ou gen dwa chèche pwodui pa sponsored pwodui. Sponsored pwodui an se kisa l ye? Èske pa egzanp rezilta pwodui sa ki la? N ap wè gon ti A la. Ou wè ti A sa la? Se moun k ap fè piblisite pou pwodui yo. Èske sa m di w la? Pa egzanp, de vandè k ap fè piblisite pou pwodui pa l lan. Sètadi, lè w fè rechèch lan, se pwodui ke moun nan peye pou ki parèt anwo nan lis lan, k ap parèt anwo nan lis lan. Èske sa m di nou an? E se sa ke w gen la. Donk, dikou, poukisa, pa egzanp, yo mete onglè sa e li enpòtan? Li enpòtan paske si vandè la deside fè piblisite pou pwodui an, se paske pwodui an l ap vann. Èske sa m vle di nou an? Pa egzanp, si m pran skincare, pa egzanp. M pran skincare la. Pa egzanp, yo di m nan skincare, sa fè, se nimewo 1 globalman nan Global Dropshipping Store. Donk, se youn nan pwodui k ap vann anpil. Donk, wè, li ba w tout kalite pwodui k ap vann. Paske se de pwodui ke vandè yo peye pou yo fè piblisite pou yo. Se paske jan de pwodui sa yo ap vann an se moman. Pa egzanp, si nèg la te konn pwodui an pa t ap vann, li pa t ap janm fè piblisite pou li. D'où la rezon yo mete onglè sa la pou ou, pou ka jwenn pwodui ki tandans trè vit. Ok? Donk, nou gen hot selling. Hot selling se onglè ke moun plis itilize paske li gen anpil enfòmasyon. Deja, ou gen de tip enfòmasyon ke ou ka jwenn. Swa ou jwenn enfòmasyon pa pwodui, oubyen ou jwenn enfòmasyon pa factory. Mwen, m konseye nou fè l pa pwodui. Se sipè enpòtan paske ou gen plis done. Lòt bagay ki gen osi, nou pral wè sa, ann pran onglè sa la. Onglè sa pèmèt ou chèche kategori de pwodui k ap vann an se moman. Si m pran pa egzanp makeup, pa egzanp, si m pran, si m pran akseswa pa egzanp, ou dizon health ankò yon fwa, si m pran hair, m pran hair styling pa egzanp. Donk nou wè la, kisa m jwenn kòm rezilta. Epi yo di m gen 2530 kòmann sou pwodui sa. Ok. Donk, vwala, donk se de tandans. E nou wè, pa egzanp, gen de pafwa, ou gen dwa eseye pran yon pwodui, ou di ou renmen pwodui an, poutan pwodui an li p ap vann. Donk fòk ou vin verifye èske pwodui an ap vann an se moman. Èske sa m di nou an? Ok, donk ou gen dwa chèche pa kategori la. Ou gen dwa chèche de ki bò pwodui an l ap vann. Pa bliye ke nou wè nan yon videyo ki enpòtans shipping from nan ye. Pa egzanp, ou gen dwa pran shipping from, pa egzanp, shipping from, dizon, ann pran China, pa egzanp, to France. L ap montre w kòmsi dropshipper oubyen boutik k ap vann an Frans de pwodui ki vini de la Chine, l ap montre w kijan tandans lan ye an se moman. Si pa egzanp ou deside, dizon, admettons ke w deside vann sou Chili pa egzanp. Ann pran Chili pa egzanp. Si m pran Chili, ah, m Chili la, biza. Ah, paske anfèt, bon, se, atann, A ben, se byen malere paske pa gen Chili, pa gen Meksik, paske volim yo pa gwo, m panse. Donk se paske volim yo pa gwo. Donk vwala, donk si m pran bon, la Chine, ann pran pa egzanp, ben, Kanada, pou nou wè kisa sa bay. Ok, sou Kanada, nou gen prèske menm tip de pwodui yo. Si m pran pa egzanp, ann pran lòt pwodui, ann pran women clothing pa egzanp, pou nou wè kisa sa bay. Ann kite Kanada. Donk sou Kanada, pa egzanp, mwen gen ti pwodui sa la, m ap fè klik dwa sou li. N ap eseye wè si n ka ale vit a videyo a. Klik dwa epi w ap wè ki tip de pwodui k ap vann aktyèlman la, konbyen kòmand yo ye, tout bagay sa yo. Donk vwala kòman ou gen dwa fè sa, ok. Donk men pwodui an la, se pwodui sa k ap vann aktyèlman. Donk vwala. Donk ou gen dwa itilize jan de onglè sa yo pou ka jwenn plis enfòmasyon sou konbyen tan ou gen dwa chache de pwodui ki k ap pran mwen de 10 jou pou yo rive, oubyen mwen de 20 jou pou yo rive, ou gen dwa chache pa pri osi. Donk sipè, sipè enpòtan, ou gen dwa chache pa e-packet, pa free shipping, pa videyo, paske aktyèlman la, anpil vandè deja kreye de videyo pou pwodui yo, paske yo konnen piblisite videyo ap mache anpil kounya. Donk sa pèmèt ke ou fè yon travay an mwens paske yo deja fè videyo pwodui an pou ou deja. Sipè enpòtan, ok? Donk lòt bagay osi ou gen dwa fè, ou gen dwa analize pwodui. Ok? Product analysis pèmèt ke ou analize pwodui an pou wè fliktiyasyon pwodui an dan le tan, pou wè si se yon pwodui aktyèlman ou ka deside mize sou li, pa egzanp. Si m pran pa egzanp order isi, pa egzanp pou pwodui sa la, m fè klik dwa, m pran lyen pwodui an, m fè copier l'adresse du lien, m ale la, m mete lyen an pa egzanp, m fè analize, li moutre m dan le tan kòman pwodui an li fonksyone. Li di m, pa egzanp, li di m, lojistik pwodui sa, li trè byen paske li ekselan, paske pwodui an pa yon pwoblèm pou li ale jwenn achtè lan. E ou dan le tan, pa egzanp, depi 25 mas jiska 6 avril, kòman pwodui an li ye. Paske sou chak pwen yo, se de vant de pwodui. Pa egzanp la, sou le 27 mas, yo vann 68 pwodui, yo vann 64. La, yo vann, pa egzanp, 100 pwodui d'un seul coup. Yo fè sa le, kwa? Le 31 mas. Donk, vwala, ou gen dwa analize pwodui. Ann pran, pa egzanp, ann pran mask, ki se an se moman anpil pwodui, yon pwodui ke moun ap rele anmwey sou li. Tèlman moun yo renmen li, paske n ap pale de afè kowonaviris lan, byen si. Aktyèlman la, ap gade, fòk ou pa pale de mo sa, paske sinon, y ap bloke w. Bon, de tout manyè, fòmasyon an sou yon lòt platfòm, donk sa pa ta sipoze bay pwoblèm. Donk, si m fè klik dwa, ok, analize lyen, m vin la, m retire lyen sa, m mete lòt lan, m fè analize, m pral wè kisa mask yo ap fè. Regad sa. La, pa egzanp, yo di w, e mwen vrèman kontan ke yo bay enfòmasyon sa. Paske tout moun, paske gen anpil moun k ap ekri m, k ap di m, Douglas, èske m ka vann mask? Mwen menm, mwen jwenn de ajan ke mwen gen an Chin ki ekri m, ki di m, Douglas, si w bezwen fè komès mask lan, mwen gen mask agogo, m ap voye ba ou. Mwen konnen lè mask yo rive Lafrans, Leta fransè sezi yo. Donk, sa pa sèvi a anyen pou al achte mask, pou al fè Leta sezi yo, e Leta p ap menm ba w kòb la menm. Donk, n ap gade kòman koub lan evolye, sa siyifi ke gen anpil demann, l ap monte, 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 ok? Donk, vwala kòman ou gen dwa itilize, m te ka di, Dropshipping Center de AliExpress lan pou analize pwodui. Lè yon moun ap di w sesi, sela, pran, m te ka di, pran AliExpress ou vin fè devwa pa w, vin chèche, vin gade, vin chèche enfòmasyon pou konnen ki desizyon w dwe pran pa rapò a yon pwodui, wi ou non, w ap vann li sou boutik ou an ou pa. Ou gen dwa wè yon pwodui sou Facebook ou renmen li, vin gad si w jwenn li sou AliExpress. Si w jwenn li sou AliExpress, vin analize pwodui an pou wè èske pwodui an vrèman li ap vann an se moman. Ok, se sipè, sipè enpòtan ke w pote atansyon a sa. Donk se sa m te gen pou nou nan videyo sa, paske Dropshipping Center a se yon fonksyon ke w ka itilize pou w ka optimize aktivite w lan. Ok, mwen di w a trè vit nan lòt videyo k ap vini yo. Ale, tcha tcha.